Bonswa tout konpatriyòt ayisyen, m ap di w byenvini sou chanèl Champ de Connaissance. Donk pa bliye, jan m toujou di nou, pa janm neglije ankouraje travay sa pandan ke n ap pataje, n ap kòmante, n ap kite yon like, e se sa ki pral ede m pou m pwodui plis kontni yon fason pou m ka ede nou avèk enfòmasyon nou toujou bezwen nan peyi Brezil. Jodi a ankò se yon lòt plezi kote ke nou gen opòtinite pou nou pote 7 dènye pwen ke nou te pwomèt nan dènye videyo nou te fè an sou sa ki gen a wè ansanm avèk viza elektwonik ke Brezil lanse pou li bay Ayisyen yo. Nou konnen nou pap pran reta, n ap antre vif nan sijè nou. Premye pwen nou genyen pou nou touche aswè an, n ap di w konsa, pou moun ki jwi opòtinite sa, pou moun ki gen, ann di, privilèj ki genyen viza elektwonik sa pou yo rantre Brezil, donk moun sa yo lè yo rantre Brezil, y ap kapab stabilize yo isit Brezil, y ap kapab rete viv isit Brezil, y ap kapab travay san okenn kontrent. Sa vle di y ap ka fè tout aktivite yo Brezil sou viza elektwonik sa. Y ap ka rete Brezil san okenn pè, y ap ka fè tout pwosesis, y ap gen dokiman legalman san ke yo pa bezwen pè. Sa nou konnen se yon bagay nou te konnen l deja oubyen se yon bagay nou te abitye avè l deja. Paske nou konnen Brezil depi w rantre ladan l, menm lè w te rantre ilegal, m garanti w federal mete yon pwosesis legal disponib pou ou yon fason pou l resevwa w, sitou ou menm ki se imigran ayisyen. Dezyèm bagay m ap di nou, jeneralman lè yon Ayisyen ale nan polis federal lè l al fè rezidans, sa nou rele residência oubyen gen moun ki di RG ki se RG. Donk lè w al fè dokiman sa, ou toujou peye yon valè nan yon espas ke yo rele lotérica. Pou moun k ap viv Brezil, se yon espas lè w ale ladan l, donk w al peye epi yo gen yon resi yo ba ou, ou prale nan polis federal ansanm avèk resi sa ki pral otorize w pou renouvle rezidans ou. Pa egzanp, si w se yon moun ki te gen rezidans 2 zan oubyen si w se yon moun ki fèk vini Brezil sou regwoupman familyal, donk ou prale peye lajan sa ki egal avèk yon valè de 204 reyal epi ki gen kèk santim dèyè l, ou oblije peye valè sa epi aprè pou w al avèk resi an nan polis federal pou yo kapab fè rezidans pou ou. Lè yo fin ba ou 2 zan, ki se yon rezidans tanporè, kounye a la, lè rezidans sa, li manke 90 jou pou l ekspire, w ap kouri ale nan yon sikisal polis federal, epi pou w kapab renouvle l kote ke yo pral ba ou yon rezidans endetèmine, men malgre yo di l endetèmine, nou konnen l gen yon dèle ki se 9 an. Twazyèm pwen mwen genyen ki ekstrèmeman enpòtan pou nou, jan anpil moun t ap pede pwone sa sou rezo sosyo yo, men yo pa t janm klarifye pwen sa pou nou. Pa bliye, viza elektwonik sa ke Brezil ofri an, ke Brezil pral gen pou l bay apati de mwa k ap vini an, donk pa bliye, ou p ap peye pou viza sa non, men gouvènman li gon frè l ap fè w peye. Frè sa l ap fè w peye l paske sèvis sa, pou ke l mete l a dispozisyon w, pou ke li fè nou jwi sèvis sa ki pral retire nou nan tout vi esklav sa nou t ap pede mennen, soti nan tout depatman kote ke nou abite Ayiti yo, pou nou ap antre nan kapital la malgre tout danje ki genyen yon fason pou n al chèche viza, ebyen gouvènman li menm li senplifye bagay yo pou nou kote ke nou pral gen viza elektwonik lan. Men pou n gen viza elektwonik lan pa bliye, se yon valè pwofesyonèl gouvènman sa li pral bezwen kontrakte, li pral bezwen mete yo o sèvis nou. Kote ke moun sa yo pral travay nan sistèm nan, ou konprann, se de seri de moun ki konn teknoloji, se de seri de moun ki konn fè pwogramasyon. Donk moun sa yo pral travay nan sistèm nan yon fason pou yo fasilite tach lan, yon fason pou yo fasilite nou pran viza elektwonik sa. Ebyen, gouvènman li menm ki konnen se pa li ki oblije al peye moun sa yo nan fon pa l, ebyen gouvènman di nou l ap fè nou ba yon ti monnen tou piti yon fason pou yo ka peye fonksyonè sa yo. Men pa bliye, se pa viza elektwonik lan w peye, men w peye petèt sèvis lan, moun ki pral mete yo a dispozisyon pou yo kapab fè sèvis sa li menm li kapab byen administre, ebyen fò yo peye moun sa yo. Kounya la an nou gade ki katriyèm pwen nou genyen pou kesyon viza elektwonik sa. Katriyèm pwen an li di konsa, y ap konsidere sèlman moun ki te aplike nan pwogram LULA apati de 31 douzyèm mwa 2024. Pa bliye, pwogram regwoupman familyal ki te genyen kote ke ou te gen fanmi w Ayiti, ou te gen madanm ou, te gen pitit ou, te gen manman ou, te gen papa ou, te gen nenpòt lòt moun ou te kapab antre an kote ke yo te ba w aksè, ou te ka menm antre nyès, neve. Donk yo di w konsa, si w pa t gentan fè aplikasyon nan pwogram LULA sa, apati de lè pwogram nan te lanse jiska 31 douzyèm mwa 2024, ebyen ou p ap kapab aplike pou viza elektwonik sa. Men si w se yon moun ki te gentan aplike pou fanmi w nan pwogram Lula avan dat sa ki se 31 desanm 2024 lan. Donk sa vle di w ap kapab kounya la gen chans ou pou ke ou fè demann viza elektwonik lan pou fanmi w kapab vini isit Brezil. Senkyèm pwen an, se kisa l di? Senkyèm pwen an di konsa, viza elektwonik sa yo ke gouvènman Brezil lan lanse an oubyen pral lanse apati de mwa septanm lan, yo fè nou konnen l ap pran fen apati de 31 douzyèm mwa 2025. Sa vle di, apati de 31 desanm 2025, viza elektwonik sa l ap pran fen. Men yo di, si tout fwa sa ta rive, yo pa gentan fin reponn bezwen tout moun sa yo ki te apwouve nan pwogram gouvènman te bay lan ki se pwogram pou te aplike pou fanmi w nan, sa nou rele regwoupman familyal lan. Si tout fwa yo pa ta gentan fin resevwa tout moun sa yo ansanm avèk viza elektwonik lan, donk sa vle di li ka toujou pwolonje yon fason pou yo ka fin resevwa tout moun sa yo, pou yo ka fin bay tout moun sa yo sèvis epi l ap pran fen. Men dèle yo mete an nan nòt ofisyèl ke yo sòti an, yo mete l ap pran fen apati de 31 desanm 2025. Men yo di menm lè dat sa ki se 31 desanm 31 desanm 2025 lan ta rive, men si tout fwa yo pa gentan fin resevwa tout moun, yo pa gentan fin bay tout moun sèvis, l ap pwolonje yon fason pou yo ka sèlman fin reponn ansanm avèk tout moun sa yo ki te apwouve an. Yon fwa yo fin si ke yo bay tout moun sa yo sèvis, pwogram nan pran fen. E si sa ta rive tou, dat sa ki se 31 desanm 2025 yo bay lan kòm dèle l ap pran fen an, si yo ta gentan fin resevwa tout moun, se si y ap tou mete fen ansanm avèk li, ou p ap ka aplike pou li. An nou gade kounye a pou n wè kisa sizyèm pwen an li menm li di. Sizyèm pwen an di konsa, aplikasyon pou viza yo ap kòmanse apati de 13 nevyèm mwa 2025. M sonje m te di sa nan videyo presedan kote ke m te di, Chak kominike ofisyèl gouvènman an soti, kominike sa l ap kòmanse an fonksyon apati de 30 jou. Sa vle di si tout fwa lansman oubyen nòt ofisyèl sa pou yo te fè nou konnen gouvènman Brezil lan li pral bay viza elektwonik ansanm avèk Ayisyen sa yo te aplike nan pwogram nou la ki se regwoupman familyal lan. Donk, yo te fè anons sa oubyen nòt ofisyèl sa te soti apati de 13 out 2025 lan la. Donk, se sa k fè nou di konsa, l ap kòmanse apati de 13 mwa k ap vini an. Paske si gouvènman di konsa, lè l sòti yon nòt, nòt sa li antre an fonksyon apati de 30 jou, ebyen si nòt lan te soti 13 out, ebyen 13 septanm otomatikman, sa vle di li ta sipoze kounya la mezanmi antre an fonksyon, li ta sipoze kounya la ouvri sit lan ba nou pou nou kòmanse aplike pou fanmi nou kapab jwenn viza elektwonik lan. An nou gade kounya pou nou wè setyèm e dènye pwen nou genyen. Setyèm e dènye pwen nou genyen an, kisa l di? Li di konsa, Atansyon, gen anpil fo link ki kòmanse ap pran lajan nan lari a. Pèp ayisyen frè m sè m yo tande byen. Sa fè m mal anpil e sa fè m sa fè m vrèman lapèn. M pale ansanm avèk anpil moun nan telefòn, gen anpil moun ki ekri m avan menm ke yo voye lajan bay yon moun, yo mande m enfòmasyon, yo mande m konsèy, yo mande m yon ide sou sa moun nan ap di yo pou moun nan konvenk yo an, èske se yon verite li ye. Men èske ou menm, avan ke ou antreprann yon tèl pwosesis, avan ke yon moun ou wè l sou entènèt, ou wè moun nan sou Facebook, ou wè l sou YouTube, ou wè l sou nenpòt platfòm ki egziste, oubyen TikTok, èske moun sa ou konnen l? Èske gon moun ou konnen ki byen enfòme, ki konn sistèm sa yo byen, ki ba w enfòmasyon sou moun nan, oubyen ki konseye w ki di w ka antreprann yon tèl pwosesis ansanm avèk moun nan? Poutèt kisa nou voye kòb fasil konsa bay moun? M konnen vrèman nou nan nesesite, nou ta bezwen jwenn yon viza pou nou vini, pou n antre Brezil. Nou ta bezwen rantre Brezil. Men poutèt kisa nou oblije presipite a tèl pwen nou voye lajan nenpòt kòman bay moun, kote ke moun ap manje kòb nou, pandansetan n ap viv nan malsite, n ap viv nan mizè, n ap viv nan pwoblèm, nou pa gen lajan, men nou kontinye ap bay moun manje lajan sou nou. Nan moman m ap pale an la menm, Gouvènman Brezil lan poko mete okenn link disponib pou yon moun kapab aplike pou viza elektwonik lan. Donk sa vle di gon valè brezilyen melanje ansanm avèk ayisyen, m pa konn si l pa gen afriken nan mitan yo, si l pa gen lòt nasyon ansanm avèk yo. Nèg sa yo kounya la envante de seri de link kote ke nèg sa yo ap mache voye link sa bay moun nan, an konprenan fè moun nan konprann ke Men link sa m voye l ba ou, se link kote ke mwen pral fè aplikasyon an viza elektwonik lan pou ou. Donk sa vle di otomatikman ou fin ranpli link sa ke yo voye ba ou a, li gon fòmilè lè w ouvri li, w ap fin ranpli l, epi apre sa yo pral mande w pou ba yon pati nan kòb lan. Ou tande? Donk, non sèlman mwen gentan di nou pwogram sa oubyen viza elektwonik lan, li pa fèt pou tout moun. Ou menm k ap gade m la ki bezwen rantre Brezil, ou menm ki Repiblik Dominikèn, ou menm ki Ayiti, ou menm ki nan nenpòt depatman ou ye Ayiti an, m ap fè w konn sa pou yon dènye fwa. Pwogram sa, oubyen viza elektwonik sa ke gouvènman Brezil lan li lanse an, oubyen li pral bay ansanm avèk Ayisyen yo, li pa fèt pou tout moun. Kounye a la poze m kesyon, pou ki kategori moun li fèt? Viza elektwonik sa, li fèt spesyalman pou moun ki te aplike pou nan regwoupman familyal ki se pwogram gouvènman te bay lan, ou konprann? Pa egzanp, mwen menm mwen isit Brezil, mwen gen yon fanmi m ki Ayiti, mwen fon aplikasyon pou fanmi m nan kote ke m vle rantre fanmi m nan pou fanmi m nan vin viv ansanm avèk mwen, oubyen pou l vin viv isit Brezil. Epi kounye a nan pwosesis sa ke m fè an, gon pwoblèm viza Ayiti, ebyen lè gouvènman Brezil lan wè kantite moun k ap tann viza Ayiti pou yo rantre Brezil, ebyen gouvènman an li menm li rantre nan sansiblite, li rantre nan konpasyon, epi li ouvri chemen sa kote ke li pral bay viza elektwonik yo, on fason pou l senplifye tach lan, on fason pou l rann chemen an pi fasil pou Ayisyen sa yo k ap soufri lontan ki pa ka jwenn viza, pou yo ka jwenn viza pou yo vini Brezil. Kounye a la, y ap sèlman rantre ansanm avèk viza elektwonik lan. Men ou menm kounye a la, ki gon fanmi Brezil, men fanmi an pa t aplike pou ou nan pwogram Lula. Oubyen ou menm pa egzanp ki Brezil, ki petèt ap toujou ap pale avèk yon moun ki di moun nan, pa ki mwayen m ka rantre Brezil, ki pwosesis ki genyen pou m antre Brezil, kisa pou m fè pou m antre Brezil. Pa okipe moun nan k ap ba w pawòl ki di w li pral aplike pou ou nan viza elektwonik sa. Ou p ap kapab vini sou li. Viza elektwonik lan li pa fèt pou ou, li pa fèt pou tout moun. Li fèt sèlman pou moun ki te aplike nan pwogram Lula, nan pwogram gouvènman te bay lan. Moun sa yo, yo te apwouve nan pwogram nan, men gon pwoblèm viza Ayiti, paske nou konnen difikilte ki gen nan kesyon vòl de Ayiti avèk Brezil, ebyen nan sans sa, dokiman sa yo ki pou rantre, materyèl ki dwe soti Brezil ki pou rantre Ayiti, pou yo ta emèt viza sa, pou yo ta anjandre viza sa yo, yo pa kapab. Ebyen se pou rezon sa ki fè yo lanse viza elektwonik lan pou yo ka resevwa moun sa yo, pou yo ka bay sèvis avèk moun sa yo sèlman. Men se pa avèk tout moun. Si se te pou tout moun yo te bay li, mwen t ap di nou sa klèman, m t ap di nou se pou tout moun. Se menm jan, gon manti ki t ap veyikile sou entènèt lan kote ke tout rezo sosyo te kòmanse ap fè, ap pran dife, moun ap fè lajan sou moun, yo di w konsa y ap fè w rantre Brezil san viza. Depi w sèlman gen paspò, depi w sèlman gen ekstrè dachiv, moun yo pa gen wont nan figi yo, moun yo pa gen wont nan nen yo, pou nèg la kale je l, li kale figi l sou entènèt, li kale je l sou yon rezo sosyo, kounye a pou nèg la bay manti, l ap di w konsa, l ap fè moun rantre Brezil san viza. E mwen menm mwen pa konnen moun rantre Brezil san viza spesyalman Ayisyen yo. Mwen toujou di si yon Ayisyen de yon lòt peyi ki gen fwontyè ansanm avèk Brezil ou arive rantre Brezil san viza ou mèt pat gen anyen nan men w bon menm lè w pat gen paspò mwen menm menm mwen ka ede w san okenn pwoblèm pou ke w gen papye Brezil pou ke w viv legal nan peyi an san okenn pwoblèm. Men kounya la Tande yon moun k ap ba w manti, moun nan di w konsa, l ap fè w vini Brezil san viza, w al voye kòb bay moun sa an konprenan l pral fè w vini Brezil san viza, mon frè, depresyon gen pou l touye w. W ap kòmanse reflechi tèlman w ap pèdi kòb, w ap vann kay ou, w ap bay moun sa kòb an konprenan ke moun sa pral fè w rantre Brezil san viza, li p ap fè w rantre. Se kòb w ap pèdi. Kounya la, pou viza elektwonik sa, moun yo kòmanse voye link bay moun, fè w konnen ke y ap fè w rantre Brezil, y ap fè w jwenn viza elektwonik. Mon frè, se kòb w ap pèdi. Piga nou bay moun kòb nou. Pa okipe moun ki di nou yo pral ranpli, an di fòmilè pou nou, yo pral fè nou jwenn viza elektwonik. Viza elektwonik lan pa fèt pou nou. M pa konn kòman m te ka pran videyo sa m voye l bay tout Ayisyen si m te gen mwayen, si m te gen kapasite. Paske Ayisyen se kòman l ye. Menm lè w fè yon bagay pou li pou ede l, li pa pataje l. Li pa ede yon lòt frè, li pa gen sansiblite pou lòt frè l lan, pou l ta pran videyo an l pataje, paske se konsa w ka ede. Si w ka ede yon lòt jan, pwodui videyo menm jan ansanm avèk mwen. Veyikile dè enfòmasyon ki fyab, de bòn sous, yon fason pou w ka ede konfrè w yo. Paske pandan ke w pa tande nan zòrèy ou chak jou, se pa de moun k ap pèdi kòb deyò an. E pandan Brezil lanse kesyon viza elektwonik sa, se pa de moun ki gen t ap pèdi lajan. Paske moun ap voye link ba yo pou yo ranpli fòmilè, pou yo ranpli fòm, moun yo konprann ke Brezil gen tan disponibilize link pou moun fè aplikasyon pou viza elektwonik lan. Pandan ke kominike, an di, ofisyèl sa gouvènman fè an, li poko menm antre an sèvis, li poko menm antre an fonksyon, li poko menm antre an vigè. Donk poutèt kisa n ap bay moun manje kòb sou nou? Donk yon lòt fwa ankò, m ap di nou, fè atansyon, fè anpil pridans, jan pwovèb lan di an, atansyon pa kapon. Kontakte moun ki gen enfòmasyon, kontakte nou moun ki ka ede nou, kontakte moun ki ka pèmèt ke nou pa tonbe nan jan de pyèj sa yo. Se vre m konnen m pa ka resevwa tout moun, gen anpil moun ki voye mesaj ban mwen, mesaj yo anpil. M pa ka reponn nou an menm tan. Gen anpil moun ki rele m tou, li difisil dèfwa pou m pran apèl. Men li pi fasil dèfwa pou m gentan reponn yon apèl, pou m bay yon moun yon kout enfòmasyon ke mwen pede voye mesaj, paske m pa twò gen tan vrèman pou sa. Men atravè videyo yo, si w kite yon kòmantè nan videyo yo, si w pa egzanp, dout ou genyen an ou kite l ladan l, li pi fasil dèfwa pandan m ap vwayaje sou rezo sosyo yo, sou videyo ke m pwodui yo, epi m ap gade dout ki genyen yo, m ap reponn ou nan kòmantè ke w kite an, lè sa m ap ede w ansanm avèk dout ou genyen an. Yon lòt fwa m ap di nou ankò, ede m pataje videyo sa yo, ede m veyikile enfòmasyon fyab sa yo pou frè n avèk sè nou yo sispann tonbe nan men vye raketè, vòlò, asasen k ap manje kòb sou moun sou entènèt lan. Donk pataje videyo an, like videyo an, lèse yon kòmantè sou dout ou gen an, yon fason pou kapab ankouraje travay sa, epi n ap toujou pwodui videyo pou ou, n ap toujou pote enfòmasyon pou ou, pou nou ede w pou konnen sa pou fè, pou konnen lè se manti, pou konnen lè se verite. E m di nou sa, depi se verite, m ap toujou vini isit lan la, ansanm avèk sante Granmèt lan li menm, li ban mwen pou m pote ann di bòn nouvèl pou nou. Bondye beni nou, n ap wè ankò nan yon lòt videyo. Pataje videyo sa yon dènye fwa ankò. Bondye beni nou.